Bonswa, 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 bonjou tout moun. Nan lè sa nou kontan rejwenn nou. Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. E chak fwa nou gen chans pou nou pale ansanm, mwen santi m kontan e nou di Bondye mèsi pou gras li, li fè m vivan ou vivan. Se yon gras ke nou pa merite. Aswè nou pral fè yon ti pale ansanm sou yon sijè ki vrèman enpòtan, sou kesyon de relasyon ki egziste antre yon chèf deta avèk diplomat ki reprezante leta aletranje. Ebyen, m panse se yon sijè ki kouran, ke tout moun ta renmen tande l, ki relasyon ki egziste antre diplomat yo avèk chèf de leta. Sa se yon sijè kouran tou e ou tande tout tan. E m panse li esansyèl tou. Pandan se nou pral gade videyo a, si ke ou potko abòne avèk chanèl la, sipòte nou abòne avèk chanèl la. Si ke ou te abòne tou, pa bliye fè kòmantè, poze kesyon, n ap avanse. Ebyen yon diplomat, kisa l ye? Yon diplomat se reprezantan peyi l, se yon reprezantan li ye peyi l aletranje. Oubyen yon diplomat, ou kapab di l nenpòt fason, men de tout fason se yon moun k ap defann enterè peyi l, k ale reprezante peyi l nan yon lòt peyi. Yon diplomat est le représentant de l'État dans des autres États. Nou di Leta paske Eta se yon package li ye. Paske dèfwa nou di mo kouran, souvan nou di Prezidan se leta, men prezidan pa leta li se chèf de leta. Pou yon leta kapab fonksyonèl li kapab yon eta, fòk li gen yon tè kòm yon teritwa, fòk li gen yon pèp, fòk li gen yon gouvèneman ki monte sou li. Pa egzanp, tout peyi ou tande k di leta, se tout eleman sa yo fòk yo reyini pou l kapab yon leta. Ebyen prezidan se le chèf de leta, kòmsi tout sa yo, teritwa sa, moun ki kanpe pou voye se kòm siveyans, kòm administratè k ap administre tout sa k dwe gen kòm desizyon pou pran nan peyi an, se prezidan, se sa k fè yo rele li chèf de leta. Ebyen diplomat la, se yon moun ke chèf de leta voye al reprezante leta aleteryè pou defann enterè nasyonal peyi sa. Si prezidan se chèf de leta, diplomat la se le reprezantan de leta, donk yo sipoze gon relasyon ki trè sere, sa li klè. Paske eta sa ke wal reprezante an, kiyès ki chèf li, se prezidan. San pli tade, li enpòtan. Yon eleman ki enpòtan tou nan fonksyon antanke yon diplomat, diplomat la sipoze travay pou l pèmèt prezidan gen yon konfyans nan li. Pou l pèmèt chèf de leta gen yon konfyans nan li. Konfyans sa pa sèlman nan fason ke l ka trayi l, non. Men nan fason pou l fè l santi ke li prè, ke l kapab defann enterè nasyonal, li kapab defann, li kapab negosye nòmal. Li montre konpetans li kòmsi son moun ki gen kapasite pou l jere pòs ke li ye a. Se kòmsi lè sa a prezidan pa doute a nenpòt pwosesis de negosyasyon ke ou menm antanke diplomat ou ye. Donk, prezidan pa gen twòp dout de sela paske l konnen ke l voye yon moun tou ki gen ase de kapasite ki kapab defann lenterè nasyonal. Sa se nan fonksyon ou sipoze travay pou fè prezidan fè w konfyans antanke yon diplomat. Dezyèmman, yon diplomat li limite nan fonksyon l. Nenpòt sa l ap fè antanke yon diplomat, fòk li gen aval, fòk li gen otorizasyon chèf de leta. Menm si li ta nan pwosesis de negosyasyon, yon bagay k ap bon pou peyi l nenpòt fason, men avan ke li rive nan yon faz final, fòk li tande entèvansyon chèf de leta. Paske si prezidan pa ba l otorizasyon pou l siyen yon akò, l pa ka siyen l. Paske w se reprezantan de leta. Ilèvre ke w gen konesans, w gen kapasite, wi, se yon bèl bagay, men ou pa ka aji pa emosyon. Fòk ou konsilte, fòk ou pale avèk prezidan, chèf de leta, prezidan peyi w la, epi li menm l ap ba w otorizasyon, epi ou kapab siyen yon akò. Men nan nenpòt sa ou ye, ou pa gen dwa de deside konsa. Paske tout desizyon w ap pran, yo soti vè chèf de leta. Sa se yon bagay ki estrawòdinè, ki dirèkteman nan kesyon diplomasi. Pa gen kesyon di wi m gen ase de konesans non. Se sa k fè, nan pwen ke nou pral wè ansanm nan, w ap wè ki enpòtans lè ke ou se yon diplomat ki gen kapasite li ye. W ap wè kisa l ka pèmèt peyi a benefisye, w ap wè tou kisa tou, si w se yon moun ki yon ti kras ki manke yon kapasite nan domèn nan fonksyon nan, ou manke konprann li byen, sa pa vle di ou pa gen kapasite, men ou pa konprann fonksyon nan byen, donk, kisa sa ka koz? Donk, pa bliye m di w sa, yon diplomat sipoze travay li fè prezidan, chèf de leta gen konfyans nan li menm. Men wòl li menm se peyi la, enterè peyi la l al reprezante, l al defann. Dezyèmman, sa ke ou sipoze kapab fè, antanke diplomat, ou sipoze kapab enfliyanse chèf de leta, prezidan, ou sipoze ka enfliyanse l. Men kòman ou pral ka fè pou enfliyanse l? N ap vin sou sa. Men pa bliye tou, tout anbasadè se diplomat. Tout anbasadè ou wè yo, se yon diplomat yo ye. Men tout diplomat pa yon anbasadè. Tout anbasadè se yon diplomat, men tout diplomat pa yon anbasadè. Yon anbasadè se yon moun ki plase nan yon anbasad, nan yon andwa. E nan lòt peyi k ap defann enterè peyi l, dè negosyasyon sou le plan ekonomik, tant d'autres choses. Men l ap defann enterè peyi l e l ap defann gouvèneman ki an plas la tou. Pa sèlman, l ap defann tout sa ki nan enterè lakay li. E pozisyon kote li a, nou gen pou n pale sou sa nan lòt videyo. Teritwa kote ke anbasad la plase a, kisa dwa entènasyonal di de li menm? Ki privilèj diplomat la ka jwi? Ki privilèj menm yon moun ki soti nan peyi sa depi li gentan rive la, li genyen? N ap pale sou sa aprè. Paske sa enpòtan pou konnen sa tou. Ebyen, tout diplomat, pa fòseman yon anbasadè, men tout anbasadè se yon diplomat. Poukisa? Yon diplomat gen dwa pa yon anbasadè. Paske yon diplomat se yon moun ki reprezante, k al reprezante Leta, enterè nasyon a leksteryè. Men gen de pèsonaj tou Leta konn chwazi voye nan misyon diplomatik. Defwa nou tande sa souvan. A, gon delegasyon k ap deplase ki pral nan misyon diplomatik, ki pral nan negosyasyon, ki pral nan bagay espesyal, men aprè, y ap retounen nan teritwa. Depi ke y ap deplase, tout ansanm de eleman, kòmsi de avantaj yon diplomat gen, yo soti avè l. Yo gen yon paspò diplomatik. Nan moman y ap soti a, yo sipoze genyen l, gen paspò diplomatik antanke yon diplomat. E gen yon seri de pwoteksyon espesyal, paske yon diplomat gen anpil pwoteksyon espesyalman, paske yon diplomat pa nenpòt ki. Depi yon diplomat rive nan yon peyi, depi avan l ap ale, gen yon planifikasyon, aranjman ki fèt pou sekirite diplomat la. Donk, sa se yon moun ki se yon diplomat ki al reprezante yon misyon diplomatik, men li pa yon anbasadè. Yon anbasadè se yon moun ki plase egzakteman nan peyi a, nan peyi etranje a, swa yon misyon 4 an, 2 zan, 5 an, kèlkonk, m pa konnen. Men, e yon diplomat defwa ki pa yon anbasadè, li sa li konn deplase l al nan misyon. Se sa k fè n di tout anbasadè se yon diplomat, men tout diplomat pa vle di ke w se yon anbasadè. Mèsi. E pou n kontinye, yon diplomat sipoze gen kapasite sa pou enfliyanse chèf de leta, prezidan. Poukisa w sipoze gen kapasite pou enfliyanse l? Gen de desizyon k pral pran. Paske yon diplomat ou fè yon etid, si w se pou nèg yo chwazi lage nan pòs la, ou fè yon etid. Men si w etidye relasyon entènasyonal, ou konn egzakteman sa sa vle di relasyon deta. Ou konnen sa, ou konn sa byen yon pwosesis de negosyasyon. Ou konn sa byen sa sa vle di defann lenterè de la nasyon. Si w gen yon konesans ki trè avanse dan le domèn, petèt gen de akò k ka vin anfas ou. Prezidan ka vle akò sa, li ka apiye akò sa, li ka se li li swete. Men ou menm antanke yon diplomat, ou santi li p ap nan enterè nasyon an. Lè sa ou p ap monte avèk gwo do pou di prezidan non se sa pou fè, non m fè etid mwen, m etidye, non pa gen kesyon sa. M gon konesans akademik dan le domèn, prezidan, non, pa gen sa ditou. Prezidan chwazi yon moun ki gon kapasite l voye. Sa k fè prezidan mete w pou al defann enterè peyi a, l mete w pou reprezante leta, se paske l konnen w gon kapasite. Kounye a ou menm antanke yon diplomat, ou pral itilize tout kapasite sa avèk tout sajès ou pou w pale avèk prezidan, montre l A plis B, si n siyen akò sa oubyen si nou fè sa konsa, men tout kòmsi dezavantaj, men tout pèt ke nou pral fè, hein, pèp la pral fè kòmsi, men tout sa ke n ap pèdi an tèm de garanti. Kòmsi la ou ap pale ak prezidan. Men pou w kapab enfliyanse prezidan, se sa k fè n te di ou sipoze e gen yon relasyon trè sere ak prezidan. Men w sipoze tou fè prezidan gen konfyans nan ou. Fè l konnen ke w gen kapasite pou w jere pòs la. Men pa nan bouch ou pral di l. Men w ap pwouve l sa lè de travay ou. E fè l gen konfyans nan ou tou, ou pa yon moun k ap trayi l. Paske si prezidan pa gen konfyans nan ou, lè ou vini pou enfliyanse l pou fè l pran yon bòn desizyon, li ka panse ke w ap fè l pran de desizyon ki pa nan enterè pou l kapab vin febli, afebli. Sou le plan nasyonal e entènasyonal. Paske gen de zakò yon prezidan fin siyen, gen de bagay ke l fè. Pèp la pral leve sou li. Poukisa pèp la pral leve sou li? Paske refòm ki vin fèt dan la diplomasi, kòmsi pa gen anyen ki fèt sekrè ankò. Tout akò ke ou siyen, se kòmsi pèp ou a dwe konnen. Si ou ap, ok, si ou nan yon rejim demokrasi, demokratik, se demokrasi k ap fèt, ou pa nan peyi diktatè la, kominis, sosyalis, donk obligasyon fè pèp la konnen. Donk, si prezidan sa pa fè ou konfyans, lè ou vini pou enfliyanse l pou fè l pran yon meyè desizyon, lè sa l ap opoze avèk ou, ou ka menm pèdi pòs ou. Men rezon an lesansyèl antanke yon diplomat, lè ou vin santi ke gen akò prezidan mande w, kòmsi jan l mande w pou pran bagay yo, yo p ap bon nan enterè nasyon an, lè sa ou pral anplwaye tout estrateji, kapasite w pou enfliyanse prezidan sa. Paske yon diplomat, prezidan voye reprezante peyi a, se paske li konnen ou gen kapasite, ou menm tou ou gen kapasite tou w ap enfliyanse l. Poukisa ou ka enfliyanse l? Prezidan pa oblije konn anyen nan relasyon entènasyonal. E pèp la vote l, se li ki chèf deta. Prezidan pa oblije gen yon konesans egzak nan domèn, men pèp la vote l. Men lè pèp la vote l tou, prezidan, whatever prezidan, pa kwè di prezidan pa gen kapasite, pa gen sa ditou. Prezidan gen yon enterè, li gen yon bagay l ap chèche nan entènasyonal la. Chak prezidan gen yon fason l defini e objektif li, sa l bezwen sou le plan entènasyonal. Nan tout peyi di mond, kisa l ap chèche, kisa l bezwen. Ou konnen sa l bezwen an. Lè w fin konn tout sa l bezwen an tou. Si yo pa nan enterè peyi a, si l gen bagay li mande w, ou santi ki pa nan enterè peyi ditou. Ou ka jwe tout posiblite w pou enfliyanse l nan kèlke bagay. Kèlke bagay yo limite. Se sa, se sa ou wè enterè peyi a an danje. Se sa ou wè ki pa bon pou peyi a. Se sa k fè yon diplomat si ta sipoze yon nasyonalis. Yon diplomat ta sipoze yon vrè patriyòt. Pase si ou pran yon diplomat mafya, e bay k ap kraze peyi fasil. Pase gen akò diplomat la pral siyen, li tou touche pou l siyen l wi. Bon, e pa sa m vle di non, sitou Ayiti, donk e pa sa m vle di tou non, men se sa petèt li ye. Se sa petèt li ye. Men, diplomat la ou sipoze gen kapasite sa yo. Pa bliye nou sot site tout sa yo ou sipoze gen kòm tout sa yo. Men lè m di yon diplomat ta sipoze yon nasyonalis, yon patriyòt, yon moun ki renmen peyi l, yon moun ki gen konesans dan le domèn. Ann pran ti egzanp yon diplomat ki pa yon ki pa yon patriyòt, ki pa yon nasyonalis, ki pa yon moun ki renmen peyi l, ki se yon gran manje, ki se yon mafya, ki sa l ka fè? Bon, n ap pran ti egzanp trè klè, Sendomeng. Sendomeng ki pa janm ka gen yon akò pou Ayiti benefisye. Tout akò w tande Sendomeng gen avè Ayiti, se kòmsi Ayiti, anfen. Byen ke nou pi fèb vre nan kesyon diplomasi, toujou gen ti sa, tonton gen ti feblès, kòmsi w pa gen anyen, kòmsi gen ti feblès, m konn sa. Men tout akò k siyen, w pa janm tande yon akò k siyen vrèman ke Ayiti benefisye. Tout akò k siyen nan avantaj Dominiken. Bon, si nou ta pran menm sitiyasyon kesyon de etidyan k ap pase mizè san anfen, m pa vle di se yon feblès diplomatik paske n pa voye Ayiti pa gen de moun k al reprezante l, m pa vle di sa ditou. Paske kòz ki prezidan, chèf de leta, se li ki chèf de la diplomasi. M pa konnen yon lòt moun ka demanti m anba chèn nan, m pa gen pwoblèm. Paske m se yon moun ki trè kal. Se li ki chèf diplomasi a. Defwa tou li ka rann diplomat la pa ka bay randman nan fonksyon l vrèman. Men diplomat la tou se son moun ki, anfen, l ap konnen kòman li kapab bagay. Paske gen de akò olye m siyen l, olye w siyen l pou peyi w, sa pral depan. Anfen, yon ti djòb, son, anfen, m pa monte sou sa. Men anfen, sa pral depan de karaktè moun nan. Imajine w ke yon nèg ki pa yon nasyonalis, yon patriyòt, ap siyen yon akò antre Sendomeng avèk Ayiti, sitou si le plan komèsyal. Men, prezidan voye w nan negosyasyon, de tout fason fò w jwenn yon akò. Pou akò jwenn, akò pa ka jwenn, paske pre kote w vle defann enterè peyi a, akò pa ka jwenn. Tout sa pou n fè, akò pa ka jwenn. Men peyi a menm, gentan, lòt peyi sa gentan wè tout sa l bezwen benefisye, li pa ka benefisye. Lòt peyi sa prè pou l ba w yon kòb, sitou sou le plan komèsyal, pou l ba w lajan ou menm ki se diplomat lòt peyi a, wi, pou w kapab trayi nasyon w lan. Sa se mafya ki egziste nan tout bagay yo. Se kòmsi ou vin siyen yon akò kont pwòp pèp ou a. Poutèt ti kòb. Se rezon sa yon diplomat sipoze yon nasyonalis. Non sèlman li sipoze gen kapasite, gen konesans, men fò l pa yon mafya tou, fò l pa yon vòlè. Men lesansyèl, yon diplomat sipoze gen yon relasyon etwat avèk prezidan an. Sa vrèman enpòtan. E non sèlman li sipoze gen yon relasyon ki etwat avè l, li sipoze ka enfliyanse l nan de desizyon. Gen desizyon li sipoze ka enfliyanse l, men se pa tout li ka enfliyanse. Sa li klè, se pa tout. Men gen de desizyon, desizyon li ka enfliyanse l yo, nou te di yo, nou te note yo, se lòske li wè enterè peyi a an danje. Gen akò pral siyen ki pa nan enterè peyi a, gen de desizyon ki pa nan enterè peyi a ditou. Donk li sipoze kapab aranje l. M panse ke dan lè jou ap vini, nou gen yon videyo n ap fè tou, n ap pale egzakteman sou teritwa sa menm, sou kote ke w wè anbasad la egziste a, nan nenpòt peyi, kòman e kisa e dwa entènasyonal di de li. De tout fason, nou di kisa ki yon diplomat, m panse se yon bagay ki vrèman enpòtan, e diplomat la tou m ap di w sa, ou menm ki te toujou gen rèv etidye relasyon entènasyonal, oubyen paske yon diplomat ou pa fòseman fè relasyon entènasyonal. Bon, ou ka fè dwa imen, syans imèn, nenpòt. Menm la, m repete, m fè yon pleonas, ou ka fè nenpòt etid epi ou gen chans ou al travay nan la diplomasi, ou devni yon diplomat. Men lè ou fè relasyon entènasyonal, se kòmsi ou konprann fonksyon an, ou konnen l byen. Lè ou fè relasyon entènasyonal, se kòmsi ou konprann se kwa la diplomasi, sa ou konnen l byen, tout pwosesis yo. Men lè ou pa fè etid sa, kòmsi ou gen yon ti konesans petèt trè lejè, ou pral konn plis bagay nan pratik. Men lè ou pral konnen yon wòl ou byen se pandan w nan fonksyon an, ou pral konnen fonksyon w se pandan w nan tach la, lè sa li rann tou ou pa ka bay twòp randman yon diplomat ap bay. Lè sa nan pwosesis de negosyasyon, nan seri de bagay, donk ou pa kapab pa bay rezilta nòmal. Men ou menm ki panse etidye relasyon entènasyonal, mwen konseye w mon ami, waw, se yon meyè etid. M pa di se meyè etid ke tout, li pi bon ke tout etid, men pami pi bèl etid ki egziste, relasyon entènasyonal se yon lòt. Anfen, m konseye w fè l. Pa bliye si w te renmen videyo sa, ebyen fè kòmantè, like li, si w potko abòne tou, abòne, men pa bliye se zanmi w Chamison. Pa sèlman Chamison, le vrai Haïtien. Paske gen fo. Fo Ayisyen yo, pa egzanp, m t ap di sa talè a la. Diplomat ki chwazi siyen dè zakò ki pa nan enterè peyi l, men petèt pou enterè pèsonèl. Fo Ayisyen yo se diplomat ki pa gen kapasite pou l fè yon ti pale avèk chèf de leta a, pou l antre nan konsansis, pou kapab siyen akò ki nan enterè peyi l. Men fo Ayisyen yo tou, se diplomat ki pa gen respè pou chèf de leta. Pandan l gen yon etid, li fè etid nan panse li konprann se kwa la diplomasi, li panse l pi wo ke chèf deta. Monchè, sa se fo Ayisyen. Dakò? One love, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Rete avèk Dye. Ke Dye vous bénisse.